l bay enspeksyon jeneral, poze. Poze. Kote l? Nou pral depoze plent! Nou pral depoze plent pou IGPNH, mesye! Nou pral depoze plent pou IGPNH! Eh, ann pran matrikil misye! Wi, ou met kagoul pou kisa? Talè ou pa ta kagoul! Talè ou pa ta kagoul! Poukisa ou mete kagoul nan vizaj ou kounya? Pouse nan la misye a, pouse nan la misye a. Komisè a, komisè a sipoze ba. Men pa mwen non. Pa filme misye bagay. Non. Bandi ap kraze nou nan lari, nou pa ka bwè. Nou bezwen lèt nou. Bon, tire youn nan nou pou n ale. Tire youn nan nou pou n ale. Tire nou! Tire nou! Tire nou! Fò tire nou! Fò tire! Men vòlè a, men visye a. Asasen! Kriminèl! Son lòd jeneral ki trase. Kèlkeswa polisye ou rive nan gate 5 la, ou pa ka franchi pou rive la. Fò ou desann. Sa se rekonèt ke mesye, ayewopò se yon zòn ki sansib. Ok, ki pwoblèm jounalis yo te gen ansanm ak polisye yo? Donk, mwen menm, etan done ke mwen pa te la, mwen te jis lòt bò nan gate 5, se kan m ap parèt la, m wè tout moun yo rasanble la, m wè se jounalis, mwen di kite m avanse. Donk, si ke yo eklate kawoutchou yo, se pa pou di w, nou pa konn ki moun ki eklate l petèt. Kòm sa fèt, Non, yo idantifye polisye, yo idantifye, yo idantifye, wi, yo idantifye. Yo idantifye. On polisye, i gon drapo peyi a mare vizaj li. Daprè ou, paske nenpòt moun ap antre la vin bat kawoutchou moto yo? Daprè ou. Konbyen moto moto yo ye? Vwala, se ann deplase pou n al gade. Ann deplase pèzibleman pou n al gade. Ann deplase dirèkteman pou n al gade. Kòmandan, kòmandan, kesyon. Kòmandan, mwen m pa responsab isi a, m gon CP, yon CM ki responsab. Mwen se youn nan responsab sèvis isi a. Nou pral gade pou nou wè nan kèl mwayen nou kapab fè, paske gen mekanisyen, gen tout moun la, pou yo kap al pran moto yo, pou yo ranje yo, de fason ke nou menm pou nou kapab ale. Men èske, kòman ou konprann zak sa fèt la, kòmandan? Pou sajès ou pwouve m son moun nan lapolis la, gen bon moun toujou, kòman ou konprann zak malòn sa k fèt la? Ekout, e gen de dispozisyon mwen pa ka pran, paske m pa le chèf dirèk. Èske ou konprann? Tout sa m ap di nou an, fò m al jwenn avèk responsab la pou nou wè nan kèl mwayen pou ke yo rekipere moto yo pa kawoutchou yo ki eklate, bagay sa yo. Mwen gen de bagay, gen de kesyon nou mèt poze m yo la, m p ap ka reponn. Vwala, ankò yon fwa, non an. Nou di ke. Kisa nou pede moun. Sa pa yon komisè non. Lapolis ap chita avè nou pou yo remèt nou moto nou. Kite li ale. Nou nan èpòt la, e polisye gang, e polisye gang yo ye. Polisye gang, nou fout teworize. Devwa m, bò kote pa mwen, se pou m enfòme nou. E se pou nou kontinye kolaborasyon an. Men kòm ensidan an, li pwodui, kounye a la, m tande nou, mwen menm kounye a m prale kot o nivo responsab la, oke, pou m konnen egzakteman sa k pase e pou nou wè tou kòman n kapab ansanm jere sitiyasyon an paske m pa kwè ke laprès pou sa l reprezante nan sosyete a e pou ansanm de travay ke l fè depi dè lontan a dat e nou toujou di kòm pòtpawòl e kòm enstitisyon ke laprès se yon patenè ki ekstrèmeman enpòtan pou nou paske si ke n ap fè de travay fòk nou gen yon kanal pou l difize e se laprès ke nou genyen ke se swa près enstitisyonèl oubyen atravè rezo. Alò, mwen menm m vin la paske nou mande pou mwen, se yon devwa, m deplase. Kounye a la m pral kot responsab la, oke, pou nou gade kòman n ap fè l. Men pou, se pa yon ensidan k ap, ki pou l dire, men pou ke nou kapab jwenn. Paske ke nou menm, ke polisye yo, e lè nou gade nou tout sanble. Sa vle di nou gen enterè pou ke nou met tèt nou ansanm. Sa kapab rive tou, kapab gen dè zeka. Wi, sa kab gen, sa ka rive gen dè zeka de konpòteman. E eka de konpòteman sa yo pa dwe ap kontinye fèt pou ke ansanm, pou ke nou kapab pote koreksyon yo e pou ke laprès avèk lapolis, pou ke nou toujou marye sa n ap marye ansanm nan pou le peyi. Pòtpawòl, gen plizyè jounalis ki viktim deja k al pote plent lenspeksyon jeneral, pami lèkèl mwen menm m te viktim de yon bakòp sou bra patat yo te kidnape yon anplwaye. Jis kounye a, yo pa janm rele bakòp sa, malgre nou idantifye, polisye yo nou idantifye bakòp. Men kòm kounye a la, se yon zak banditis polisye yo fè sou jounalis yo, non sèlman yo bat jounalis yo la tou, videyo yo klè, yo bat yo, kounye a la yo pete kawoutchou yo, kisa w pral fè avèk bandi sa yo ki anndan lapolis la? E nou idantifye yo. Ekout mwen, mwen konprann ke fristrasyon k ap sakaje w, k ap travèse w, paske pwobableman moto w gen dwa andomaje, m konprann sa. Men e pa pou sa tou pou gen de petèt gen de bagay ke n ap di. Paske jan m di w lan, polisye a, e menm jan a tout fanmi, genyen de bon, genyen ki plizoumwen. Men genyen tou k ap fè efò. Men an nou ansanm pou ke nou kapab rezoud pwoblèm nan kounye a la e pou ke sa pa gen konsekans sou kolaborasyon. Sa k pral fèt? Sa k pral fèt? Gary, Gary, kisa k pral fèt dan limedya? Kisa k pral fèt dan limedya? Paske nou bezwen al lakay nou kounye a la. Sa k pral fèt dan limedya? M panse ke sa k pou fèt la, n ap fè l ansanm.